Salut à tous, Mèt Friendly Julien, sa fè lontan m pa fè videyo, men m wè gen anpil panik deyò a, m blije fè yon ti videyo rapid sou afè 1000 dola sa a, se yon dezenfòmasyon ke li ye. Alò ban m esplike nou kisa k ap pase. Lè administrasyon Trump lan fè Big Beautiful Bill la, gwo lwa ke yo te pase a, yo deside ke gen anpil aplikasyon imigrasyon ki te konn pa gen frè ki asosye a yo, yo pral kòmanse mete frè. Se sa k fè w wè ke gon kesyon de 100 dola pou aplikasyon azil ki kòmanse antre an vigè, moun ki fè azil yo, n ap resevwa lèt pou nou peye 100 dola. Mentnan, gon bagay ki rele parole. Gen anpil moun ki panse ke parole, depi w pale de parole, w ap pale de moun ki te rantre sou Biden. Men se pa sa ditou, paske desizyon ki pran la a, li pa gen anyen pou ak moun Biden yo, donk moun Biden yo pa gen pou peye 1000 dola yo menm. Alò, parole la ki sa l ye? Se yon enstriman ki pèmèt ke Etazini pèmèt moun rantre nan peyi a, li pèmèt ke ICE libere moun ki nan detansyon e li pèmèt moun ki Ozetazini soti epi retounen san pwoblèm. Donk parole la li jwe 3 fonksyon an deyò de moun Biden yo. Ok. Donk kisa bagay la ye? Se ke gen de moun ki konn antre la a, nan moun ki te antre nan CBP One etc ki te rantre sou fwontyè a, nou konnen ke nou te rantre sou parole. Enben kisa nèg yo di? Yo di apati de 16 oktòb la, Si fwontyè a ta vin ouvè epi yo vin fè yon moun antre sur parole, moun sa a nan moman ke yo bay parole la, yo di w wi rantre nan peyi a, w ap gen pou w peye 1000 dola. E lè sa a se CBP k ap touche kòb sa. Dezyèm e kategori. Yon moun ki nan detansyon ICE, ICE kenbe w, ou nan detansyon, nan prizon imigrasyon. ICE konn lage yo sou bond, gen de lè yo lage w sou sipèvizyon, gen de lè yo lage w sou parole. Enben yo di ke si pandan w nan detansyon yo lage w sou parole, anvan w kite anndan an fò w bay 1000 dola a tou. Gon twazyèm kategori de moun. Enstriman k rele parole la, gon jan nou konn itilize l avoka depi lontan. Pa egzanp, on moun kapab ann Ayiti jodi a, li malad anpil, epi li bezwen vin pran swen Ozetazini. Lè sa a, se yon aplikasyon parole ou fè pou moun nan, epi yo konn bay li defwa, defwa yo pa bay li, defwa yo bay li, si w ka pwouve ke moun nan deja gen kòb pou l peye doktè Ozetazini, se pa sou Medicaid li pral vini, a se moman la, moun sa a, jou yo ta bay parole la pou l vini, Anvan ke l antre nan peyi a, l ap bay 1000 dola a tou. Men kesyon an. Donk kesyon k ap pale de 1000 dola a pa gen anyen pou wè avèk ni moun ki deja nan peyi a ki te rantre sou CBP One, ni moun ki deja nan peyi a ki te rantre nan Biden. Donk m kwè ke sa a nou eklèsi l. Mentnan lòt bagay m ta vle di nou la kounye a, se ke moun k ap kondwi truck yo, fò nou trè pridan paske y ap arete anpil chofè truck. Depi aksidan ki te genyen an Florid, kote gen 2 jèn ayisyen ki te antre nan Biden, ke yon trucker te frape e ke yo te mouri, yo vle ke kounye a la yo sot sou yon regilasyon kote ke pou w ka kondwi truck kounye a la a, fòk ou gen yon I-94 ki valid e fòk nan se de nan kategori trè presi. Sa vle di ke mwen menm m konnen de anpil ka de moun k ap kondwi truck ki te rantre isit sou viza e ki gentan aplike pou azil anvan pèmi de sejou yo ekspire, anvan I-94 yo ekspire. Donk moun ki konplètman legal nan peyi a, y al kondwi truck, yo pran yo. Se pa fòseman de Ayisyen, m poko okouran de Ayisyen. Men m ap di nou ke si on moun ou konnen ke ou pa rezidan jodi a, ou pa sitwayen ameriken, ou pa gen yon I-94 kote w te rantre e I-94 w valid toujou, konsèy m ta ba w, pa kondwi truck, remèt truck la touswit. E m konnen ke arestasyon sa yo fèt patikilyèman nan Arizona avèk nan Texas, men sa pa vle di ke yo p ap fèt nan lòt peyi yo. Se tout sa m te gen pou nou. M te vle apeze, anpil moun ap rele m, m te vle apeze nou sou kesyon sa a, kesyon 1000 dola a. E nou konnen pou tout pwoblèm imigrasyon, The Law Offices of Friendly Julien, e answit, e. Imigrasyon se pou 50 eta yo, sof ke m di nou sa depi kèlke tan, se dènye jou nou pa aksepte nouvo ka azil, paske nou gen anpil ka azil, n ap travay sou yo, nou vle pase tan nou sou yo, donk nou pa vle depase. E pou tout aksidan machin nan tout Florid la, The Law Offices of Friendly Julien, 305 290 38 38, 305 290 38 38. Pataje mesaj sa a pou ke tout moun nan kominote a okouran ke yo pa dwe panike sou afè 1000 dola sa a. Mèsi.